jodi a la, Vinson nan airport lan la, nou pral check in la byen rapid. Airport sa w konnen, airport bò lakay mwen li ye, sa vle di m konn airport sa byen kounya, m konn kote pou m ale, m prale la, m pral pran avyon. Jodi a la, nou pral nan yon state ki anpil moun pa ta panse m prale nan moman an la, state ki gen anpil black, ok, gen anpil moun nwa nan state sa. So e sak fè m prale, konprann, m pral vlog pou nou, m ap montre nou tout bagay. M vire kamera pou n ka wè airport la byen rapid guys. Sa se anndan la m ap antre la. M tèlman grangou la guys, m ap ba nou manti, m gon grangou k ap fin avè m la. So m pral achte yon ti bagay pou n manje byen rapid nan airport la. M konnen y ap pete bouda m tou, e nan airport mwen ye, m ap reziye m guys. M poko ba nou non state m prale a non, m poko ba nou l paske m vle rive lòt bò a, epi lè m rive, m ap ba nou non state mwen prale a byen rapid, konprann. M pral pran avyon, m ap manje anvan, apre sa, nou pral pran avyon pou m kapab moutre nou tout bagay guys. Vin avè m, ou konnen mwen m ap vwayaje avè nou, m ap moutre nou tout bagay, tout sa m ap fè, nou sipoze wè l guys. Jan m te di nou an guys, m te tèlman grangou, men sa m pase m manje la, yon ti pretzel. Konprann, pase sa nan bouch mwen, bwè ti ji sa. Epi n ap tann flight lan pou n ka monte avyon pou n rive nan state lan. M poko ap di nou state la non. Lè m rive lòt bò a, m ap di nou state la. Bon guys, nou gentan rive nan state lan la. M konnen n ap tann non state lan. Se Atlanta. Konn sa m di w lan, Atlanta m ye la nan moman an la. Konprann? Nou an vwayaj, nou konnen Vinson kòman Vinson ye deja. Konn sa m di w lan. Èske sa e tren? Oh yeah, sa e metwo a la wi. Ok, ok, ok. Fò m pran tren sa pou m soti. Alright, alright. Fò m pran tren sa pou m soti then. Yo, e premye fwa m vin nan airport sa. M pa konn airport sa, guys. M ka pèdi la. M pa konn anyen. M p ap ba nou manti, m pa konn anyen. M ap fè eksperyans lan pou kont mwen la. Konn sa m di w lan. Toujou vwayaje, Vinson toujou vwayaje. M tout kote nèt. E mwen m ap toujou moutre nou kòman bagay yo ye, kòman m ap fonksyone nan peyi a, kòman m ap devlope nan peyi a, ou konn sa m di w lan. So, nan moman an la, nou Atlanta nan moman an la, m ap moutre nou tout bagay Atlanta. Lari an tou dèyè nou la, ou konprann sa m di w lan. So, sa n pral fè la, nou pral soti. Epi, nou pral pran Uber, ou konprann. M pa konn kote m prale, m pa janm vin la deja. So, n ap just sot deyò a la, ou konprann sa m di w lan. M soti avè nou, sa vle di nou Atlanta, ok? N ap soti la, byen rapid. Sa vle di nou Atlanta nan moman la. Nou pile sòl lan la. Men kote m pile sòl la la. Sa vle di nou Atlanta la nan moman la. Kote w wè m pile l lan la, nou Atlanta. Machin nan lari. Li pa fè frèt, konprann? Tanperati an nòmal. Konprann? Nan airport lan ye la. Konn sa m di w lan. So yeah guys, se konsa bagay yo ye la nan moman an la. M pral pran Uber, m pral gade m wè si m ka manje. Epi, lè m fin manje, m pral check in nan Airbnb m. Lè m fin check in nan Airbnb an, gen kèk kote m prale, m pral fè video m ap moutre nou guys. E nou nan downtown Atlanta right now. Downtown Atlanta, ok? So sa vle di sa e lari an n ap gad la, nan downtown nan. Konprann? Bagay nòmal. M ap fè yon ti mache la, konprann? Moutre nou street la. M pa konn sa sa ye non. M wè l make, yo rele l The Hub. M pa konn sa sa ye, but, konprann? Sa se yon otèl ki la. Konprann? Nou nan lari an la Atlanta, guys. E w a di m, èske downtown state ou an, kote w rete a pi bèl ke sa? Èske w pi renmen l? Epi w a di m tou, èske w ret Atlanta? Konprann? Èske w konn vin la deja? Konprann? Konprann? Pou mwen menm la, sa pa mal, sa pa mal jiskaprezan. Konprann? Jiskaprezan sa pa mal. E nou kòmanse ap wè homeless, m wè anpil homeless. Konprann? Men Hard Rock la. Nou gen Hard Rock devan nou an la. Right? Yep, n ap fè foto. E m grangou la. Gade yon Hooters tou la. Gade yon Hooters ki tou la. Men wè li homeless, homeless. Wè li? Gade yon Hooters ki tou devan m nan la. M ta tou manje yon bagay la. M te ka manje yon bagay la pito. Olye m ale, m pa jwenn restoran ayisyen, guys. Ayisyen yo, please, please, please. Chak downtown yon state, nou sipoze gen yon restoran la. Genlè mwen menm ki pou fè bagay sa, wi, man. Konprann? Gade mwen menm ki pou fè bagay sa, 'cause m pa ka konprann. Chak downtown yon state sipoze gen yon restoran ayisyen, ok? So m ka al nan Hooters a la m pran yon ti bagay. Bon, n ap fè yon ti mache downtown la, konprann? M ap montre nou, konprann? Sa k gen atè a la, sa e Hooters an la. M pral antre talè, m ka pran yon ti manje, konprann? Fè yon ti manje pase m grangou anpil, m grangou anpil. E manje ayisyen m anvi manje, man. Gen manje ayisyen, but manje ayisyen tèlman lwen m, guys. Yo, pou m jwenn yon ti manje ayisyen la, fòk mwen ale jous, ah, m pa konn non kote yo. But li lwen m, man, li nenpòt 30 minit avè m, man. So, m pa pral jis 30 minit al dèyè manje ayisyen, man. Ou konprann sa m di w lan, fò m check in nan Airbnb m a 4 è. Konprann? By the way, Airbnb sa dwòl tou, man. Nèg yo ap fè m check in a 4 è, ap fè m check in nan fucking Airbnb, man. Pandansetan m te sipoze check in a 3 zè, man. A 3 zè yo te sipoze fè m check in, man. But, nèg yo gen lwa pa yo, man, y ap fè m check in a 4 è, man. So, but nou la, guys. Youn nan bagay m remake tou, Atlanta gen anpil homeless. Ou konnen, Ozetazini antyè, gen anpil homeless, man. Ou konprann sa m di w lan? So, se sa sa ye. E, sa se yon tower. I don't know what the hell that is. But, m pa konn kisa k anndan an la. Maybe sa se yon, m pa konn sa sa ye. Honestly, m pa konn kisa sa ye. Se yon building ki devan m nan la. M wè l bèl tou. M pa konn sa l ye. But, Atlanta l ye, guys. Konprann, sa e Atlanta n ap gad la. Konprann? Tout anba a la, pil building tout anba a la nèt. Gèlè nan Hooters a m ap tounen. M ap tounen nan Hooters a, guys. M pral manje lòt bò a. M ap pase yon bagay nan bouch mwen. Konprann, gon videyo m pral poste sou TikTok kounya la. Epi, lè m fin manje, apre sa gon kote m prale. M pa konn si m ap ka gentan ale avan 4 è. Al gen 1 è 59 la. M ap gade m wè si m ka gentan al lòt bò sa avan 4 è. Si m pa gentan ale tou, it's okay. M gen dwa fè sa demen. But, nou nan vil lan la, guys. M ap gade m wè si m pa jwenn lòt restoran tou. Oh, m te gen dwa al nan Chipotle. M pa konn si m ap jwenn Chipotle tou ki tou nan zòn nan la. Si m jwenn yon Chipotle tou nan zòn nan la, m te gen dwa al nan Chipotle byen rapid. Konprann, m distrè m. Oh, gade yon building. Ki building sa? Bèl building, wi. But, ou konnen, building yo ansyen, yo ansyen tou. Konprann? Anyway, guys, nou la. Moutre nou la, tout sa e downtown Atlanta, ok? Tout sa nèt, se downtown Atlanta nou ye la, ok? Nou nan lari an, man. You know what I'm saying? Ti jèn yo. Gen anpil moun nan lari tou. Sa e MARTA, sa e train station lan la, li rele MARTA. Rele l MARTA. Ou wè tren sa l ka mennen w dirèkteman nan airport lan. Anpil kote tren sa ka mennen w, konprann? Vrèman aksesib. Ok? Tout anba a la, downtown toujou, tout la yo, downtown toujou. So, m pral gade sou map lan la, guys, pou m wè kisa m ka jwenn pou m manje, guys. Konprann? Paske m grangou. M grangou anpil, man. Fò m manje, man. Men sa m order a, guys. Sa se ji an. Ok, sa se yon strawberry lemonade. Oh, yeah. Yeah, thank you. Sa se sa m order a, konprann? Demwazèl la vin la l pote fouchèt la ban mwen. Men ji m la, konprann? Nou pral frape la. Sa se yon Texas style quesadillas, you know what I'm saying? So, we gonna fuck this shit up real quick. Guys, men kote m desann nan, sa se kay la n ap gad la, konprann? Sa se kay la la. Konprann? E la m desann, e jan kay la parèt la nan foto a, deyò a, deyò kay la e pa konsa l ye nan foto, l pi bèl, but n ap reziye nou pran l konsa, nou pran l konsa, n ap pran l konsa, guys. E kote m desann nan, e kamera, konprann? Ale. Se living room nan. La moun chita, konprann, enjoy ou la. Chita, enjoy ou. Konprann? La e kitchen nan la. La e kitchen nan la, guys. Kote n fè manje. Epi w ap wè la, ok? Gen plizyè chanm. Si w poze tèt ou kesyon, di konsa, oh, pa gen plizyè chanm. E chanm sa yo, ki chanm yo ye? Ebyen, zanmi m, se yon Airbnb ki gen plizyè moun ladan l. M pral antre nan chanm mwen pou m ka eksplike nou byen. Ala, 3, 4. nan chanm mwen an. 4, 4, 1, 2, 3. Ok, m antre nan chanm mwen, m pral eksplike nou. So, guys, Airbnb sa, men kòman l ye. Pa egzanp, ban m montre nou chanm mwen anvan. Sa e chanm mwen an, guys. Sa e chanm mwen an, nou konprann? Èske nou wè kabann nan? Di m èske nou renmen kabann nan, guys, men ni. Tout bagay nòmal, gen son miwa la, nou konprann? Di m èske nou renmen kabann nan, dekorasyon, jan yo fè l la, nou konprann? Di m èske nou renmen sa, guys. M pa ba w manti, m pa rayi chanm nan, m pa rayi chanm nan menm, m pa rayi. Epi, aprè la, nou konprann? Gen ti kanape la, ou konprann, ou chita alèz. Ou konprann, w ap bwè ti kleren la, san okenn pwoblèm. Ou konprann, w ap enjoy ou. Sa e douch lan la, douch lan pa mal, ou konprann, li pa piti. Ou konprann, tout bagay nòmal. Poto benyen. Ou konprann? Tout bagay nòmal, guys. Ou konprann? Li gen closet tou, m pral montre nou. Closet lan. La m pral met kèk rad la, ou konprann? M pral met kèk rad, men sa ou gen anndan la sèlman. La mwen m pral met kèk rad anndan la. M pral fè kay sa. M pral fè kay sa tounen kay mwen, ou konprann? Anyway guys, di m èske nou renmen chanm mwen, èske chanm mwen dope? Nou renmen dekorasyon, fè m konnen guys, kite yon kòmantè. But yeah, Airbnb sa, se yon Airbnb kote ke gen anpil, ban m vire kamera. Airbnb sa, se yon Airbnb ki gen plizyè moun ki ladan. Sa vle di, se yon kay ki gen plizyè chanm, epi yo fè yon chanm pou chak moun. Ou konprann? Chanm pa m nan gon twalèt ladan, ou konprann? Pa m nan se yon suite li ye. Konsa m tande misye di, ou konprann? Epi, moun yo lwe l. Se konsa Airbnb sa ye, man. M tèlman fatige, m pa ka pale, guys. M fatige anpil, man. M pa dòmi, man. So, kite m al repoze m. Lè m leve, m ap kontinye avèk vlog la. M te tèlman fatige, guys, m al dòmi, kounya la m fenk leve, konprann? M pral soti la, konprann? Figi a byen fre, m gentan abiye, ban m montre nou kòman m ye, konprann? M gentan abiye byen fre la, konprann sa m di w la. M pral yon kote ki rele Trap House, The Trap House. E m pral lòt bò, m ap montre nou anndan an tou, guys. Nou pral enjoy nou la. Ann soti avè m, guys, nou pral soti kounya. E m ap tou montre nou, guys, m ap tou montre nou deyò bò lakay la, kote m ye a, m ap tou montre nou lari an, zòn nan, pou nou wè kòman bagay yo ye. Soti, n ap soti la. Sa e anndan, ou wè. Wè la, pa bliye, Airbnb m ye a gen lòt moun ladan, e pa sèl mwen menm. So, n ap soti la, gen lòt moun. Hey, how you doing, boss? Good, how are you? Good, good. E jan nou wè m di nou an, guys, Airbnb m nan gen lòt moun ki ret ladan. Konprann, pa bliye sa e deyò a, man. M pa renmen jan deyò a fèt lan, man. Deyò a yon ti jan lèd. Konprann sa m di w la, anpil pyebwa, man. M pa t panse deyò a te konsa. Yo pa t montre m deyò a nan foto yo. Ou konprann, yo te just montre m anndan chanm nan, tout bagay. M te renmen chanm nan. Epi yo te di m konsa ke li 10 minit avèk downtown. E sa k fè m te book Airbnb sa. Ou konprann, but it is what it is, guys. E la m ye, e la m poze m. Ou konprann? So, m ap tann Uber a. Uber a pral pull up sou mwen la. Epi pou m kapab ale nan trap house lan la byen rapid, guys. Okay, you were born in Atlanta. So your whole life you been here? Yeah, always since 16. Okay. I'm 22 now. You 22 now? Okay. Okay, guys, nou nan trap house lan la nan moman la. Konprann? Sa e trap house lan. Fò m antre anndan la, wi. Let's go. Sa se entrance lan. Sa e entrance lan. Se la nou pral antre, nou pral antre nan trap house lan. Byen rapid. Ok, nou anndan la nan trap house la. Trap house lan, guys, se yon kote kòmsi ki gen kip bagay atis. Konprann? M ap montre nou. Aprè la, yo gen Lil Baby here. Konprann? Lil Baby la. Tout atis. Konprann? Tout atis yo la, man. Free money. Young Thug. Konprann? That's Nipsey right there. Konprann? Okay. That's Waka Flocka. Yo. Sa e bay DJ la. Yo, ou sipoze vin la. Depi ou se yon moun ki renmen mizik, ou sa m di w lan, vin la, man. Anyway, Air Force Ones, you know what I'm saying? The ones you can never go wrong with these, bro. You can never go wrong. But, yeah, this shit lit. Trap house, bro. Ready? Yeah, this shit lit. Tout sa yo bagay ki gen rapò avèk African American, madam Zola. Ki patnè sa yo la ankò? Young Buck. Misye te nan gwoup 50 Cent lontan, misye rele Young Buck. Mwen renmen misye anpil wi. Konprann? T.I. anlè a too, of course. Konprann? Yo, Trap House, bro, fòk ou vin vizite l. Nah, for real. Gen anpil atis la. Gen ekip atis m te bliye. M vin la, m sonje yo, man. Like, it's Gucci. Oh, they got Soulja. Soulja Boy. Yo, this shit lit. E sa, kisa sa ye menm? Yon estati la tou, konprann? LeBron James gon chanm la tou, aprè LeBron James, aprè nimewo l la, nan Cleveland, nan Heat la, nan Lakers, misye gen chanm li la, misye gen signature, that signature shoes li, ou konprann sa m di w la? Konprann? Everything is here. LeBron shirt, you know what I'm saying? Everything. Bon, gen ekip chanm anndan an la, man. Anpil chanm. Oh, my bad. I thought that was a room. Oh, that is a room too? Oh, my bad. Okay. Thank you. Okay. Yep. Tout sa yo atis, tout sa yo atis ameriken la, ou konprann, superstar, konn sa m di w la? Yeah, ho! Wè sa ekri la? Yeah, ho! Yeah, ho! That's crazy. M poko menm al anndan la menm. It's already lit. M poko menm al anndan la menm. So. Oh, that type patnè a, kòman misye rele ankò? M bliye kòman misye rele, but I know this guy. M bliye kòman l rele. Yeah, gen Rick Ross la, men Rick Ross nan mi an la. Ricky Rose, you know what I'm saying? Ricky Rose. You know what I'm saying? Ricky Rose. Yo, that's... Bro. Okay, got the suit, all that. Man, yo gen tout kalite bagay la nèt wi, guys. Mwen am zo sa e T.I. ki la, eh. Sa e chanm T.I. menm. I think that's T.I.'s room. Yeah, sa e pou T.I. Yeah, that's T.I.'s room right there. You know what I'm saying? T.I. right there. You know what I'm saying? Konprann? T.I. guns. That's T.I.'s guns right here. Okay. It's crazy. And I think this shit real though. This shit is real gun. I think this real guns right here, bro. They real. Hey, motherfuckers real. Yeah, sa se yon lòt kote ki nan trap house lan tou. Wi, mwen m di w la, aprè weed lan la. You know, we got the weeds, you know what I'm saying, cigarettes, money on the table, you know what I'm saying, everything. Konprann? Sa e bagay pou yo, sa e bagay pou yo peze kokayin nan, la, e bagay pou yo peze kokayin nan. Everything, bro. You got everything here, bro. You got ketchups here, you know what I'm saying? Baking soda. You know what I'm saying? You got everything. This is the trap house, nigga. Wan, sa e kitchen nan trap house lan. Konsa kitchen nan trap house lan fèt, ok? Se konsa bagay la ye, guys. So, sa se real life African American trap house. Mwen am di w lan, sa e bagay kòmsi African American. Mwen am di w lan, mwen frijidè a, ou gentan wè sa k ladan. Menm nou menm tou, e sa k fè nou, m di nou, nou konekte a, baz. Nou konekte, man. Nan ki sans nou konekte? Pa egzanp, wè sa, pa gen Ayisyen ki ka di m yo pa gen sa lakay yo. Ou pa ka pa gen sa. Ou pa ka pa gen sa lakay ou tou. Baking soda. You know what I'm saying? Konprann? Sa e ice cream yo genyen tou. Epi anlè frijidè w, depi Ayisyen, ou pa ka pa gen bagay sa yo anlè frijidè w, baz. Ou konprann sa m di w lan? W ap toujou gon ti bagay ou met la kanmenm. Oh, they got the Crown Royal, man. They got the Crown Royal going crazy. You know what I'm saying? The Henny, you know what I'm saying? The Hennessy right here. Guys, m di nou guys, yo, Trap House, fò nou vin vizite l. Yo, m p ap ba nou manti guys, anndan dope, man. Got the traffic light, you know what I'm saying? Got the stove, men stove lan. Machin nan la, tout bagay nòmal guys, m p ap ba nou manti. I fuck with it. Yo, this shit lit. I fuck with this, for real. Sir. The toilet here. Yeah, you in a jail for real, bro. Yeah, for real. Like, just can't take no naps, bro. Just can't take no naps. I know, right? This shit lit, man. Yes, sir. Ok guys, bon kounya la, m ap soti nan Trap House lan kounya la, gon restoran la, m pral antre nan restoran sa, m pral manje, m te pran ti bwason anndan, ou konprann? N ap enjoy nou. M fenk achte bwason sa, ou konprann? Sa se yon Long Island m ap bwè la. Epi m pral antre anndan la, but yo di m konsa m pa ka antre, polisye a di m pa ka antre avèk bwason, so fòk mwen bwè l deyò a, ou konprann? So m ap bwè bwason an la byen rapid. Epi restoran sa guys, w ap wè kiyès ki nan mi an la, sa e T.I. T.I., m pa konn si n konn atis sa. M gade si m ka zoom pou nou. Sa e T.I. ki nan mi an la. T.I., m pa konn si w sonje atis sa, èske w konn atis sa. But yeah, so sa e restoran T.I. ki la. Konprann? So nou pral eseye l jodi a la, byen rapid. Mwen sa m di w lan so. Nou pral antre anndan la talè la, m ap montre nou tout bagay guys. So, nou anndan la guys, se konsa restoran ye guys, restoran pa mal, ou konprann? Se nan restoran T.I. nou ye la, ou konprann? Ou konnen lè w al achte nan restoran, yo ba w ji avan, so yo ban m yon strawberry lemonade. So, m ap tann manje a, lè manje a vini guys, m ap montre nou manje a. Guys, sa e manje a guys, pa bliye yo te ban m ji a anvan, ou konprann? So sa e lamb chop, ou konprann? Yo mete ti sòs ladan tout bagay. Apre sa nou gen mashed potato la, konprann? Apre sa nou gen ti diri la. Nou pral eseye diri an, paske pa bliye, nou nan African American restaurant. Sa vle di tout bagay la e black American sèlman t fè yo. Konprann? So nou pral eseye yo pou nou wè si yo gou. Yeah, m fin manje rapid, m gentan fin manje byen rapid wi. M te tèlman grangou guys. Yo, restoran, kounya m nan lari an la guys, konprann? M ap montre nou nightlife lan tou, kòman bagay yo ye. So nou yon kote la ki tou prè restoran T.I. la, ok, m tou pase la, m fè yon ti mache m pase la pou m ka montre nou. Ok, m te deside al vizite kote sa, sa son kote yo jwe kat, konprann, tout anndan la, moun ap jwe kat la, konprann, tout dèyè a la, moun ap jwe kat. So, m te deside al vizite la, m panse ke li vrèman cool. Konprann, so, ou konnen, nan Atlanta nou ye, n ap vizite mezanmi, n ap vizite nou tout kote men. Konprann, m vin la, konprann, yo rele li neighborhood, it says neighborhood bar, anlè a la, m pran ti byè, konprann, Modelo. I'm not going too hard, no. Guys, m tounen lakay mwen la, m fin fè tout sa m te gen pou m fè. M tounen lakay mwen, m pral moutre nou zòn nan. M pa vin ta lakay mwen non, m pral moutre nou zòn nan. Kòman zòn nan ye, guys. M fin, imajine men Airbnb an la. M fin book yon Airbnb, m panse m ap nan downtown, kòm mwen 10 minit, li di konsa ke m 10 minit avèk downtown. M di, ah, m ap nan zòn nan bagay, kote k ap gen aktivite, m pral moutre nou nan nwit kòman zòn sa ye. M pral moutre nou. Gade pou nou wè, men li. Wè kòman zòn nan ye nan nwit. E m pa menm la ta menm non. Gade, gade, gade. Pa gon machin deyò a. Wè? Èske nou wè? Hein? Nou wè? Veni, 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 veni. Konprann? On zòn konsa. Wè la, m pè mache rive anlè a la. Kounya la, mon machin ap pase. Ok. Mon machin ap pase kounya, but yeah. Guys, la vrèman dwòl menm. La vrèman dwòl menm, konprann? Imajine w menm gad kote m rete a. Dèyè kote m rete a, fè nwa. Fon fè nwa dèyè a la. M pa konn sa k dèyè a la. Guys, m gentan leve, konprann? M benyen, m met rad sou mwen, konprann? Men kòman m ye la nan moman. Benyen, met rad sou mwen. But guys, m ap kite Airbnb an jodi an la, man. Yo, yo, I had a great time in Atlanta. Konprann, m ap kite Airbnb an. M te sipoze al nan mall, m te moutre nou, but jan bagay yo ye la, guys, jan yo di m kòman airport Atlanta fonksyone, mwen pa kwè. M pa ba nou manti, guys, m pa prale, man, paske m pa vle pèdi flight mwen. Konprann? I'm going to board at like 12, konprann? A midi, li gentan 10 è 40. E trafik dwòl bò isi an la, so, fò m gentan al nan airport la. Fò m ale, m ap reziye m al nan airport la. M ap manje nan airport la. I guess I'm gonna have to eat at the airport. Or, Uber m pral vin la nan kèk minit. M pral nan airport la, n ap vlog jiskaske m kite airport la, guys. Si w rive nan pati sa, nan videyo a, m vle fè w konnen ke m vrèman apresye w. Mèsi paske w toujou swiv mwen tout sa m ap fè. So now, m ap tann Uber a vini, epi pou m ka ale, guys. Gentan rive nan airport lan la, guys. M gentan rive, ban m moutre nou. So, gentan deyò a la. Yo, m renmen view sa anpil nan airport la, man. M p ap ba nou manti, m renmen view sa anpil. Konprann, m gentan nan airport lan la. M te gentan check in sou telefòn mwen deja. So m pa bezwen check in ankò. So m ap just, konprann, m ap just antre. Konprann? Lè m antre la, m prale nan TSA dwat. Konprann? M pral dwat nan TSA. Sa e TSA ki la, m pral make TSA. Konprann, m pa ka met kamera anndan TSA. So, m ap antre nan TSA, lè m fin antre, m pral montre nou ki manje m achte nan airport la, m ap montre nou tout bagay, guys. Ok, guys, nou gentan anndan la, nou pase TSA, konprann? Epi, jan n ap gade a la, sa se yon bagay ki gen rapò avèk Martin Luther King ki la, konprann? M pa konn si nou konn Martin Luther King, m pa konnen si nou konnen l. But li enpòtan, guys, lè n vin nan airport la pou n gade jan de bagay sa yo, konprann? Aprè la, ou mete kèk ti bagay la, m pa konn sa sa yo ye, èske bagay misye konn met nan, èske linèt misye sa ye, konprann? Ti radyo misye, konprann? Mont li, konprann? So, misye genlè te renmen jwe baseball tou, konprann? Aprè la, yon foto, misye ap jwe baseball, konprann? So, yeah, it's nice, guys. Aprè la ankò, Martin Luther King, his early life, konprann? Yeah, it's dope, it's dope, yo. Talè, talè, talè. Jan m wè a la, genlè vès misye t la. Ay, vès misye, man. That's crazy. E vès misye, man. That's dope. I think that's dope, you know what I'm saying? So when you come here, you at the airport, make sure, you know, you look around, you know what I'm saying? Look around. Sa la, konn sa sa yo ye, genlè moun kiyès ki fè bagay sa yo, konprann? But it look cool though, it look cool. Ok guys, m sot pran ti tuna la, m ap pran sa. Sa nou wè la m ap pran, sa e tuna. Epi m ap pran, konprann, m ap pran sa, ok, spicy chicken sandwich. M ap pran sa. Konprann, m ap pran sa. Pou m ka manje byen rapid, men se pou m manje yon bagay, pou m pase yon bagay nan bouch mwen. Epi m pral achte yon, m ta sipoze achte yon smoothie anba a la. Apre sa, men, plen mouda m. Epi m al moute avyon. Alright. M gentan fin achte sa m pral manje a, kounya la, m ap pran smoothie la, konprann? M ap pran smoothie la anlè a la, konprann? M pa konn si l gou, but men sa yo refere m nan, yo refere m yon bagay ki rele Mahou Mango, ki gen mango ladan, strawberry, bananas, konprann? So, sa m pral pran la, misye ap fè l pou mwen la byen rapid. Ok guys, sa se ji an la, konprann? Ay sa m pral manje a. So, nou pral gade la, nou pral tcheke ji an pou nou wè si l bon. Ay, si l pa bon, si l pa bon baz, m ap remèt misye ji l baz. Epi misye ap remèt mwen kòb mwen menm. M p ap pran sa nan men misye menm. Konprann? Nou pral eseye la. It's not bad. Not bad, not bad, not bad. M pa rayi l, m pa rayi l. Ok, now, nou pral eseye, pa bliye, yo ban m yon pen, yon sandwich, right? Avèk yon salad ki la. Premye fwa m ap manje yon sandwich avèk yon salad, nou wè, nou ekip bagay. So, what the hell? She didn't even give me a fucking fork, bro. Yo pa ban m yon fouchèt non, man, pou m manje salad la non, man. Yo, fò manzè te ban m yon fouchèt, man. Yeah, that's so good, that's so good. Li gou, li gou, li gou, li gou. Li gou, guys, li gou. Yo, m pral di yon fouchèt nan men manzè, men. Manzè pa ban m fouchèt, non. M ap vini, guys, m ap kouri, m pral di yon fouchèt. M pral kouri al di yon fouchèt. Siveye manje a mwen. Siveye manje a mwen. Si yo vòlè kamera a, bon. M pa konnen. M pral kouri al dèyè fouchèt la. Si yo vòlè kamera a, guys, e sou kont nou, wi. M ap kouri. Ok guys, I'm back. M tounen rapid wi. Yo pa vòlè kamera. Anyway. So now, e m gentan pran fouchèt mwen la. M pran 2. 2 fouchèt. I don't care. So, n ap kontinye frape la. N ap kontinye frape. So, nou pral eseye salad la. Salad la fèt avèk tuna. Nou konprann? Tuna. Yon bann bagay tuna. M di konsa, ok. M ap pran l avèk tuna. Ok. Tuna avèk cookie. Pa mal, non? Yo gen kèk ti bagay ladan. Wè. Gad salad la. Èske nou renmen salad la? Konprann? Pa mal. M ap fin manje rapid. Fò m manje rapid, guys, paske fòk mwen board, man. M pa vle yo fèmen. M pa vle yo fèmen pòt avyon, man. Konprann? M pa vle yo fèmen pòt avyon. Li gentan midi 5, li gentan midi 42 la. M pa vle yo fèmen pòt avyon. So, m ap manje rapid. Ok? Lè m fini, m ap pale avè nou. Ay, avyon deyò a la. M te vle chita la, but se chita la anvan m. E la m te vle chita. But anyway, man, nou la, n ap tann avyon.